bliye, show ap live sou paj Facebook Kamera Lakay la. L ap disponib sou chanèl YouTube nou. Si w ta vle patisipe nan show a, rele nan 42 53 26 34. Avec Caméra Lakay, les yeux du monde sur votre talent caché. Raple nou jodi an se senkyèm sòti show live Kamera Lakay ke n ap jwenn li sou paj Kamera Lakay lan e n ap jwenn li sou YouTube tou. Tape Kamera Lakay, pa gen 2, se yon sèl. E jodi an nou sou plato an donk pou nou prezante nou talan ke n ap genyen jodi an. Donk avan ke nou ale pi lwen, avan ke nou wè talan nou an, n ap mande pou nou pataje live lan, kòmante e aprè pou nou konnen kisa ki pral pase. Donk mwen akonpanye avèk Laroche. Donk bonsoir Laroche. Bonsoir Vavou, bonsoir tout fanatik Kamera Lakay. Jodi a se yon plezi pou mwen pou senkyèm sòti nou. Bon, fanatik yo nou konn sa l ye deja chak dimanch se yon sèl randevou Show Talan. M ap mande tout moun ki anba live la pataje l, fè l rive pi lwen. Epi ap travay pou nou ap vini, ap tann talan k pral vini an. Mèsi. DJ moman, DJ Level Mix, the best DJ, the best DJ. Sa ki la menm? Nou retounen back, nou t ap enjoy avèk DJ Level. E m ap raple nou jodi an nou nan detant lakay, donk nou ka wè kòman ke m konfòtab, kòman ke mwen alèz. Donk pa gen yon lòt kote ou kapab pi alèz ke sa ke detant lakay. Donk Kamera Lakay l ap pote tout bon bagay yo pou ou. Ou gen yon sèl bagay pou fè, se pataje e kòmante, di tout sa ke ou anvi wè e nou menm n ap fè l pou ou. Donk talan li menm li deja la. Li deja la, donk se tann n ap tann li pou l vini pou l enstale l. Donk m panse ke se mwen menm ki genyen pou m rele talan, donk konsa li va apwoche. Donk n ap resevwa talan. Yo, DJ Level. Sur votre talent caché. Woy! Oh Bondye Senyè! Ok, ok, tankou jan ke mwen te di nou an, talan li menm li deja la e nou kapab wè ke li byen enstale. Donk pou ou jwenn bon enstalasyon sa yo, pa gen lòt kote ke Detant Lakay. Donk atis lan, èske ou anfòm, èske ou ok, kòman ou santi w sou plato Show Talan aprè midi a? Hey, hey, hey. Yeah. Hey, hey. Yeah. Avan tou, m ap big up tout moun ki la, big up tout staff Kamera Lakay la k ap fè yon bon travay. So, m renmen sa, m apresye sa. Jodi an, se yon plezi pou mwen. Jodi an, vin fè moun yo wè kiyès ki Chilozo a, talan sa ki chita nan Dechapèl. So, anpil respè pou nou. Mèsi pou Detant Lakay ki se sponsor m. So, jodi an nan Detant Lakay, tout moun nèt. Nou ka wè kòman lokal lan trè konfòtab. Sa e sponsor Chilozo. An pasan tout moun, m ap di nou m se Chilozo Stilzo Flow Rèd. Yeah. Donk, atis lan di li se Chilozo. M pa konprann rès lan. Donk, atis lan, premyèman, w ap di mwen ki kote non sa sòti e ki non konplè. Ok, non sa sòti nan vrè non m. Non konplè m se Forestal Chilo. So nou ka etone nou wè m gen yon non fi. Men kanmenm se non Chilozo a soti nan Chilo menm. M jis mete Chilo epi m ajoute zo paske m se yon zo gason, m toujou zo amazo. Yeah. Ok Chilove, donk mwen chwazi ba w non pa w la, non konplè w la ki se Chilo, ki se Chilove, donk non atis ou ki se Chilozo. Donk Chilo, Chilove, mwen m santi m ap pi alèz a Chilove, donk Kòman w santi w, m ap remande w sa ankò, kòman w santi w sou plato Show Talan e kòman w te apresye envitasyon sa? Bon, nòmalman, so, m santi m alèz epi m t ap tann jou sa a tou paske tout tan m te toujou ap swiv kòman show a ap dewoule men m te toujou espere kanmenm, m te di fòk mwen te la yon jou men kanmenm. M panse li te gentan fè m envitasyon an e tann m t ap tann jou a rive. Jodi an jou a rive, sa fè m plezi, so m santi m nòmal, m fyè kòmsi pami nou tou, epi tout bagay n ap vanse. Ok Chilove, donk Laroche èske ou pa ta renmen mande atis lan kèk bagay? Bon, kesyon pa m pou ou Chilozo. Di nou non, w ap evolye nan Dechapèl, kòman yo konsevwa w menm, kòman tout moun Dechapèl, piblik la, kòman yo ye avè w? Bon, deja piblik Dechapèl la, deja, so, pou m byen di, pa Dechapèl sèlman non, mwen menm, m se yon atis tout kote m pase, m trè enfliyan, depi m pase yon kote, So, m kite yon, kòmsi m kite yon bagay ki nan memwa moun yo. Sa vle di lè yo wè m yon lòt kote tou, yo di, o, sa e Chilozo wi. Sa vle di m tou remake tout moun nèt depi m pase yon kote. So, pou m byen di w, Dechapèl lan deja pou mwen. So, se la m ye, m p ap fin di kòmsi m tou konnen Dechapèl lan pou mwen. Men, lòt tout zòn m nan la, konnen Chilozo, kisa l reprezante. Ok, donk n ap pale de talan. Jiska prezan nou pa ko konnen kisa atis lan li menm li genyen kòm talan. Atis lan ap pale, di ke depi l pase yon kote, li toujou fè remake l. Donk atis lan kisa ke w genyen kòm talan? Ya, depi w di Chilozo ou wè se yon rapè, yon trapè an menm tan. So, sa vle di m se yon gwo bout rapè men Nan kouman trap la tou, m fè trap tou. E m kòmsi m gen talan, m gen anpil talan lakay mwen. Trap vini, rap vini, m alèz. Depi se mizik, Chilozo reprezante. Ok Chilove. M ta renmen konnen kisa rap reprezante pou ou? Rap pou mwen, so, pou m byen di w, mwen menm. Depi lè m timoun. So, nan tout tandans mizik ki egziste, rap la se youn nan bagay kòmsi m te retwouve m ladan l plis. W ap wè dèfwa m konn menm gen pwoblèm a moun lakay mwen, m gen ti sè m nan kòmsi lè radyo ouvè ap pede woule konpa konpa. So, li pa vin nan sans mwen, m tande l tou men e pa tout tan. W ap wè mwen depi lè m leve. E rap mwen map tande nèt. Rap la kòmsi reprezante yon pakèt bagay nan vi m so li nan sans mwen, m renmen l, m santi m alèz ladan l. Sa vle di sa fè m jodi a m tounen yon gwo bout rapè. Ok Chilozo, avèk anpil atansyon m tap tande sa w tap di yo. Bon, pou milye sa nap viv la, nou konnen anpil paran Depi moun nan di swadizan l rapè, trapè yo pran sa mal. Kòman paran w gade w nan mouvman mizik lan? Pou m byen di w, avan, m sonje lè m te lekòl avan, m te toujou kòmsi ap rap, ap rap, paran m te toujou ap kouri dèyè m kòmsi di, oh, m ret la on rap, m pa bay lekòl la enpòtans. Epi pandansetan, m te toujou swiv lekòl mwen men rap la te toujou nan san m, sa vle di m te toujou ap rap. Se vre l te konn pale m bagay, li te toujou panse depi m nan rap la kòmsi m p ap ret sou lekòl la epi e pa vre. Se lekòl la k fè m vin ka rap. Pou paran m, nan moman kòmsi lè m tèmine klas mwen epi m kòmanse ap frape, m antre nan mouvman karyè mizik mwen, m ap fè mizik. Tout m te nan yon gwoup avan sa tou epi m pa t m te kòmanse ap frape, tout moun kòmanse ap pale de mwen, paran m te vin fyè. Kòmsi l vin wè tout kote m pase anpil moun ap di, oh, m wè ti gason lan tèl kote ap byen frape, l byen frape, l bon, kenbe la, bay bay kouraj. Lè sa paran m te vin fyè kòmsi sa l te konn ap di m yo, li vin pa kòmsi wè kòmsi se yon bagay mal m te chwazi fè. Ok Chilozo, donk mwen tap pran, mwen te pran tan pou m te tande w. Donk m ta renmen konnen. Ki premye pwogram ou jwe e lè w ta pral jwe kòman w te santi w? Bon, premye pwogram mwen, pou m byen di w mwen menm m se yon moun, pandan m an solo a, karyè mizik mwen pa kòmanse an solo, m te nan yon gwoup. Alepòk, m panse e Pòtoprens m te ye, m t ap evolye nan yon gwoup, premye pwogram mwen e Pòtoprens m jwe avèk gwoup mwen an. Gwoup la rive vin kanpe, m lanse karyè solo m tou dènyèman la ki se 2019 lan, pandan m antre isi epi m te ka di w tout pwogram m jwe nèt kòmsi m toujou byen byen frape san djòlè. Ni lè m te nan gwoup yo toujou wè yo di, menm si gwoup lan te gen plizyè nèg, yo wè yo di toujou gen moun ki fikse dwèt sou mwen, yo di wè ti nèg sa, li gen avni, li gen avni nan mizik. A nos jours kòmsi m an solo kounya, lè m reprezante yon kote pou kont mwen epi tout moun chapo ba. Ok, ok. Ok, ok. Filozo, avan menm Show Talent te rive lakay ou, te rive nan zòn lakay ou pou mennen envestigasyon de ou, yo fè konnen ke ou renmen fanm anpil. Èske se pa menm bagay la ki te pase nan gwoup Pòtoprens la ki koz li kraze, ou ka pran mennaj lòt nèg yo tou? Mwen byen di w, pou reponn kesyon sa a, premyèman m se gason, m pa ka pa renmen fanm. Ou wè sa m di w la? Sa vle di san fanm gason p ap viv, gason pa ka alèz. Pou kesyon gwoup ki te kraze Pòtoprens lan, bon, wi, te gen yon ti pale pou fi, men kòmsi pwoblèm nan pa t sòti nan mwen menm. Tout nèg ki te nan pwoblèm gwoup lan, kòmsi genyen ki anfas lòt a nos jours, men mwen menm pa gen youn ki anfas mwen. Tou de kan yo alèz avè m, paske pwoblèm nan e pa mwen menm ki te reprezante l nan gwoup lan. Se de lòt moun, de lòt manm ki te entegre nan gwoup lan ki te gen pwoblèm, ki t ap jere bagay fanm, men e pa mwen menm ki koz gwoup lan kanpe. Men malgre sa, gen youn nan atis yo ki kontinye fè wout li nan mizik, gen youn ki bay vag, epi mwen menm, m still la menm. Kòm m lakay mwen, m nan peyi m, m ap frape. Men pwoblèm ki fè gwoup lan te kraze an, e pa mwen menm. Ki pi gwo siksè ke ou fè nan rap deja? Pi gwo siksè m fè nan rap, se ke So, se mizik, on mizik m te genyen kòmsi, ok, on mizik ki rele M gen bèl fanm, m panse lè m sòti mizik sa, kòmsi m jis wè mizik lan kòmsi on bagay trip, m pa t menm prete atansyon ke li te ka fè tout ekla sa yo, gen anpil moun kòmsi lè yo wè m nan lari, m gen bèl fanm, m gen bèl fanm, epi moun ap ban m respè, yo, mizik sa bon, m renmen l. Plizyè kote m reprezante a mizik lan, yo di, eh, tèks sa bon, pandansetan se on bagay m te fè pou trip. M pa t menm panse sa e pi gwo kòmsi pi gwo fyète m te ka genyen pandan m nan mizik lan. Ok ok Shilove ok di nou non ki pi gwo mwayen rap fè w manyen deja? Pi gwo mwayen rap fè m manyen deja se pandan m te nan gwoup mwen an. Lè sa m panse m te jwenn yon kontra m t al jwe Fò Libète. Lè sa, bon m pa bezwen bay kòmsi nivo kòb lan te ye non men kanmenm nou te satisfè nou te manyen yon bon ti kòb. Lè sa an gwoup m te ye men pou solo m nan la, m fè ti kòb wi men kòmsi yo pa ase satisfezan pase sa. Woy! O Bondye Senyè! Ok, dènye kesyon ke mwen genyen pou pati sa. Donk Shilove, m ta renmen konnen èske Chilozo gen yon moun kap push li oubyen kòman ou jere mizik, kòman ou jere pou fè mizik yo? Bon, nòmalman Chilozo pa gen yon staff, Chilozo pa gen manadjè, Chilozo gen sipòtè, nèg, gen anpil moun kap sipòte Chilozo. Sa vle di m toujou jwenn de moun k ap ankouraje m di yo, fò w pwodui, fò w pwodui paske chak bagay ou lage menn, moun yo trè apresye l, fò w pwodui. Lè yo di m sa tou mwen menm tou m tou di yo, m pa lou tou pandan w di m fò m pwodui a, m tou pwopoze moun nan yon bagay. Epi si l ka reponn mwen pou youn, li reponn mwen pou yon lòt mwen menm m chache m met may mwen deyò epi m jwenn ke m fè lòt la. Men pou m byen di w, aktyèlman la Chilozo pou kont li. Chilozo pa gen ni staff, ni manadjè. Apre pou m byen di w, pi gwo sponsò m jodi an e Detant Lakay kote nou ye a la. Sa vle di depi m ap fè yon bagay e Detant m ka pwopoze l epi pou n mache. Ok ok se te dènye kesyon atis lan pou pati sa donk fòm di nou ke nou nan kamera lakay donk. N ap pote talan pou ou, men nou menm tou nou gen talan tou. Donk, m ap raple nou jodi an ankò, se senkyèm sòti show live Kamera Lakay lan. E genyen lòt ribrik ke nou pote pou nou nan show a aprè midi an ki pral fè show an pi bèl. E m panse ke aprè ke nou pral jwenn pati sa yo. Donk, nou pral pran yon ti poz avèk DJ Level. Level Mix, bon bagay. Nou gon jan lè n wè afè moun nou anvi foure men. Men foure pat nan afè moun e ba w blese kounya. Woy men l ap fè san, men l ap fè san. M ap pwofite salye tout moun ki anba live la e ki gen pasyans pou yo tann sa ke Kamera Lakay ap pote pou yo. Bon, jodi a jan nou wè l la, nou a Chilozo. Yon atis de chapèl epi pou n wè dezyèm pati a tou se 2 lòt moun ki vin pote l pou nou ki se Steeve epi lòt moun nan bon l ap di pa l la kijan l rele. Bonsoir tout moun jan nou konnen l lan non an se Linka nou pote pou ou dezyèm pati an e m panse wap enjoy ou kanmenm avè l. Bon avan m kòmanse ak pati pa m nan. Yo ka gen moun ki anba live la kap di oh ti gason sa nan tout bagay. E pa fòt mwen, e paske m gen talan. Pou m kòmanse, bon Chilozo, ban m di w, kijan menm, kijan menm, kijan w ap vire andeyò de mond atistik la? Kijan w viv? Kisa w fè apre rap? Paske m wè sa medam yo E Laroche e Vavou pat tèlman aksanti sou li mwen menm vle konn kijan ou viv andeyò de rap avanm kòmanse pati pam nan. Bon avan m te Chilozo m te yon moun pèsonèl so pou m byen di w Chilozo se yon pwofesyonèl an teknik Windows. So byen ke ou konnen nan moman an pa gen aktivite koz jan sitiyasyon peyi a ye la, Chilozo kòmsi pa twò ap fonksyone sou domèn pwofesyonèl li. Men Chilozo just kenbe rap la. Men pou m byen di w rap lan sèlman m pa viv de li. So m gen lòt aktivite pèsonèl mwen m jere. Apre sa, lè gen pou rap la pou m jwenn, m pran. Lè gen pou etid bagay pwofesyonèl mwen, m frape ladan l epi m jwenn. Nou tande nou tande leta met granmoun sou nou paske Chilozo di li se yon jèn pwofesyonèl ki pa ka jwenn travay daprè sa l di. Se sa l ye, bon met granmoun sou nou, bay jèn yo travay. Donk Chilozo gen yon dezyèm dezyèm pati cho a ki se manti pa ladann. Sa vle di ou gen enterè a di m tout verite. No manti. Ou konprann? Ok, Chilozo, yo fè m konnen ke depi ou gen yon pwojè nan men yon moun, ou nwi l, menm ke l te ba w randevou. Sa vle di ba w randevou pou samdi, depi nan mèkredi ou la w ap mete chou. Sa k koz sa menm? Bon, pou m byen pou m byen di w, lè yon moun ban m yon randevou pou yon pwojè kòmsi m te gen randevou avè l nan samdi, m panse avan m tann samdi an rive, so fò m gentan met moun nan sou men l. Pou l pa ban m manti, pou m di yo, si m kwaze l nan jedi oubyen nan vandredi, m di yo, sonje w ban m randevou samdi, m tcheke w, menm si m gen dwa rete lakay mwen, m di kèt entèl te ban m randevou samdi, jodi a m p ap fè anyen, ban m rive l, m al raple l sa. Ban m rive kote l, m raple l. Sa vle di mwen menm, depi m gen yon pwojè kòmsi m vle reyalize, m trè motive pou li. Sa vle di m ladan l tout tan l poko reyalize, m p ap bay vag. Se sa fè mwen menm m gen yon motivasyon lakay mwen ki fò anpil. Depi ou ban m yon randevou, jou a pa bezwen rive, m ap pase, m ap tcheke w, m di yo w sonje w te ban m yon randevou, piga m pa wè w, so pou pa blòf. E konsa m ye menm. Men, se avèk tout rezon l. Si toutfwa yon moun ba l yon randevou, l sipoze pèsiste pou l pa kite randevou a pase. M benyen ki rapò sa gen ak sa? Epa Lenka. Bon m gentan konn sa, ou tap toujou defann Chilozo koz li son gason. E Chilozo, Chilozo. E yo fè m konnen tou, ou pa yon moun ki renmen fache tèlman, men sa pa enpeche ke lè ou lè kòmsi yon moun fè yon bagay pou pa pou pa kòmsi ou simonte sou li pou di l sa l fè w la pa bon. Kòmsi ou ba l yon sòt de motivasyon ou pou l pa refè menm betiz la ankò. Yeah, alèz. Pou m byen di w, mwen menm, jan m te leve, mwen menm m leve a kran. So, m se yon nèg ki gen anpil kran. Menm si kòmsi w gen dwa fè m yon bagay wè m ap ri, piga w panse e bon ri m ri non. M p ap montre w m fache, men so m ap montre w sa w fè m nan pa bon tou. An retou, ou ka wè kòmsi w te vin, ou te blo m la, m pa fache, m ri. Epi kounya m panse yon jou w gen dwa bezwen m sou wout mwen epi m tou raple w. Men sa w te fè m tèl lè, menm si w te wè m te ri, li pa t fè m byen. Se konsa m ye frè. Waww! Filozof, èske w konn sa se yon defo? Kòmsi lè yon moun fè yon bagay, ou montre l ke w cool. E poutan, ou fache. Epi, ou gen yon resantiman anvè moun sa. Èske w sispèk se yon bon bagay? Sa se yon defo l ye? Kòmsi w ap viv an trèt ak tout moun ki pwòch ou. Yeah, pou mwen l pa trèt paske so m pa, kòmsi m pa rayi moun nan. M pa rayi moun nan men m gentan konnen se lè moun te fè m yon bagay, menm si m pa rayi m, ou ka fin fè m yon bagay, m still toujou ap vire avè w. Sa pa anyen men m pa met anyen mal nan tèt mwen, men m konn kote m pral pran w. Men se avèk tout rezon l wi Steve. Li gen rezon l. E pa nenpòt bagay moun fè w pou w asepte avè l, ou sipoze fè moun nan wè sa l fè an l pa sipoze fè l. Donk, Lenka, m pa di pou Chilozo asepte a tout sa moun fè l. Men omwen, li ta gen kouraj lè moun nan anfas li fèk fè yon bagay la, ou tou di a m pa dakò w fè m tèl bagay, pa fè m ni ankò. Ban m di w, pa renmen fache yon moun pa vle di se egare l ye pou sa. Se pa tout bagay moun nan fè l li sipoze asepte avè l. Fò w konprann sa. Bon, jan w ap gade a, jan fanatik yo ap swiv la tou, fò n wè Lenka ret nan bò Chilozo a, Lenka fò di son moun li pa rekonèt. Lenka ap defann Chilozo, bon m pa konnen si gon lòt bagay dèyè sa, men oh Lenka vrèman yon avokat pou Chilozo jodi a. Chilozo, donk lòt kesyon ke m gen pou ou, yo fè m konnen ke ou te nan yon gwoup ki se ok DBVS je crois ok. Men li fè mizik, pa gen anpil ki mache. Gen yonn ki mache e li te gen yon videyo, men sa pa t vrèman yon videyo, se yon vide dlo li te ye. Daprè sa ke m wè e sa yo di m tou. Li pa t tèlman konfòtab. Èske w ka eksplike m sa menm, sa ki te pèmèt sa, sa ki te fè sa? Bon, m byen kontan. So, anpil moun toujou di sa, m pa janm gen pwoblèm avè l. So, m pral ba nou rezon an. Rezon an, lè nou fenk fè mizik sa ki rele Rele sou kò w nan gwoup nou, se yon mizik kòmsi lè nou fè l, mizik lan kòmsi lè n lage l tout moun renmen l, mizik lan ap mache, ap fè wout li pou kont li. M panse mizik sa te fè yon diskisyon nan yon zòn ki te Dèlma 3, Pòtoprens. M gen yon ti sè m ki te abite Dèlma 3. Pandan mizik la ap mache, ti sè m nan tou ap fè djòlè di, Mizik sa e mizik gwoup frè m nan wi, frè m nan ladan li. Kounye a gon ekip nèg Dèlma 3 k pa t rekonèt nou de vizaj. Li di manti, mizik sa yon ekip nèg Pòtay ki fè l. Nan ti sè m nan vin di nou sa. Menm moman gon atis ki rele Deepak Chèf Brigad. Misye chantè a Rosie Woodboy. Misye te leve nan zòn nan avè nou. Misye tou vin ba nou konsèy la. Misye di, mesye, wè mizik sa, li mache l tout kote m ap tande li. Yo pa konn figi nou, yo pa konn kiyès ki fè l, nenpòt moun ka vòlè l nan men nou. Menm si nou pa gen mwayen kòmsi pou nou fè yon videyo pwofesyonèl, nou ka jis poste yon kote kòmsi nou fè menm yon kameramann nou gen ki patnè nou, fè yon ti bagay pou nou nan zòn nou pandan n ap trip. Kounye a nou di, o bèl ide, yon bon aprèmidi konsa kè nou kontan, nou annik reyini tout nèg, tout nèg ki nan zòn nan kòmsi ki byen avè nou, ki nan staff nou, epi nou 3 ki chante, epi nou rele yon patnè nou te rele DL. Misye te konn ap fè ti chout bagay pou bay epizòd, bay sinema, bagay sa yo. Men misye pa t yon vrè pwofesyonèl nan videyo. Nan menm moman nou chita epi n ap rilaks epi nou tou fè misye fè tek, pran tek la pou nou. Men nou pa t lage li tankou yon videyo pwofesyonèl, nou pa t gen sa nan may nou paske nou pa t gen ase de mwayen kòmsi pou nou te reyalize yon bèl videyo. Se konsa, menm si tout moun di kòmsi videyo a pa bay, e nou t konn kòman n te fè l. Se pou yo te ka wè kòmsi ki atis ki fè mizik sa ki t ap mache nan moman. Avec Caméra Lakay, les yeux du monde sur votre talent caché. Ok ok Sa vle di Chilozo vle fè n konnen video sa son video te choute avèk blackberry nou konn telefòn sa avèk blackberry e se kanpe m pran w se konsa video a te fèt sa vle di nou pa bezwen kritike l ankò se pran l jan n wè l la dakò a sa gwoup Chilozo a te fè. Men non, ou pa ka blaze atis la nan nivo sa. Blackberry pa t alamòd nan moman an. Hein? Li ba w rezon ki koz videyo a te sòti konsa. Ou oblije ap blaze mwen, m pa avè w, m pa avè w. Bon, Chilozo pa yon nèg ki tèlman lèd, m gentan konnen w renmen bo gason, ou pap avè m. Ou pap avè m, bon, w ap toujou nan bò Chilozo ou a. Bon, Chilozo, yo fè m konnen ke ou gon pitit fi. Sa vle di, m pa konn si, èske ou kite avèk manman pitit sa? Premyèman, moun nan ba w manti, m pa gen pitit fi. M gen yon ti tchwapè k ap vini. Se yon ti gason. Non, m pa kite a manman l. M still toujou a manman l. Ok, m t ap vin sou pwen ti gason an tou. Yo di m tout bagay, yo e fè rechèch, yo fè m konnen. Sa ka rive tou ou gen pitit fi a li sou non, li anba anba, ou pa vle moun konnen. Bon, w a di m li apre show a, w a di m li nan zòrèy paske nou zanmi kounya. Bon, Chilozo, Chilozo, èske ou ka di m konbyen pitit manman w genyen? Men yo fè m konnen ou se twazyèm. Men m bezwen konn tarif la, konbyen pitit manman w gen? Manman m gen anviwon 6 pitit. So, ok, pou m byen di w, m parèt pou twazyèm paske premye pitit mwen m fè se yon marasa l te ye, kòmsi l te. Apre sa, dezyèm, apre sa m pase pou twazyèm, katriyèm, epi 6 pitit, men kòmsi sa w ap di, an fè l fè 5. Paske premye a e marasa l te ye, yon sèl. Ok, ok, Chilozo. Bon, donk, Chilozo, kesyon sa ke m ta vle pou ban m verite malgre m wè ou ban m yon ti mansonj nan zafè ke ou pa gen pitit fi a e moun ki di m nan se yon bon enfòmatè ke l ap ban m verite. M ta vle pou reponn mwen kesyon sa m pral poze w la vrèman sensè. Chilozo, èske ou ka di m poukisa papa w te pastè, sa vle di li pa pastè ankò, e ou menm tou malgre papa w te pastè ou wè l kite a, poukisa ou pa swiv chemen papa w te genyen ou chwazi rap? Donk epi fò w ban m ki rezon k fè papa w pa pastè ankò? Papa m toujou pastè. Yeah, papa m toujou pastè. Mwen menm pou m byen di w, papa m pastè, kote w ap gade m nan la, men m sèvi Bondye. Yeah. Kòmsi si Bondye pa t asepte l, li pa t ap ka konsa. Ou wè sa m di w lan? Se pa paske w wè kòmsi yon moun ka wè m pou stil mwen jan m ye pou l pa di kòmsi m pa konnen gen yon Bondye, m pa priye, m toujou priye mwen. E Bondye kòmsi tout bagay pou mwen. Ou wè sa m di w lan? Papa m still toujou pastè. Yeah, m se yon pitit pastè. Ou wè sa m di w lan? M priye Bondye. Bon, timoun jan w ap gade a ba la melanje. Papa Chilozo pastè, e daprè sa enfòmatè m nan di m, li fè m konn papa w gen pitit deyò. E kijan l fè pastè? Mwen m panse se paske l pa pastè ankò ki fè l gen pitit deyò a. Lenka souple Lenka, paske Chilozo di legliz toujou ala, ou panse ou kap jwenn maryaj la, ou poko ap jwenn li. Lenka tann, kite l reponn epi aprè wa fè swivi a. M gentan konn se avokat ou ye. Men dabò bay akize a pawòl anvan. Bon, nòmalman se e pa premye fwa n ap tande pastè gen plizyè pitit deyò. So, nou gen dwa pa, nou pa dwe etone pou sa. Wè sa m di w lan? Sa vle di papa m, kòmsi pandan l pastè a, kòmsi li gen pitit, li gen pitit avan sa e li gen pitit aprè sa. M pa konn si nou konprann sa m di n nan. M pa twò klè a repons lan. Ou di m li gen pitit avan sa, li gen pitit aprè sa, e pandan li avèk manman w, èske se manman w ki madan marye a tou? Non, manman m pa t madan marye, li te a manman m avan li te al aprann pastè. Lenka ou pa ka cho konsa Lenka ou pa ka cho konsa ou pa ka cho konsa ooh Chilozo ou vin banm ou vin dim yon bagay la ki vrèman etonan bon m pa ka konprann pastè pa paw la bon m pa ka jije moun nan m pa Bondye m pa konn m pa anndanl m pa anndanl m pa ka jijel men son bagay ki konplètman inaseptab pou kòmsi pou moun nan pastè el gen pitit deyò non sèlman li gen pitit deyò el te gen pitit avanl pastè a el pa marye a manman w. Donk konbyen pitit manman w fè pou li? M ta renmen konn sa. Manman m gen 3 pitit pou papa m. Oubyen lè manman m te a papa m, papa m potko pastè. Ok? Sa vle di pandan manman m pa a papa m ankò epi l swiv liy l ap swiv la kounya li still fin gen yon fi l marye epi li reprezante legliz sa e madan pastè, madan marye la avè l a no jou a la men l pa la ankò kèk tan. Ok. DJ Chilozo, bon, malgre ou di m sa, mwen m di w sa wi, apre show a w a ban m verite a, sa ka rive ou pa dakò anpil moun konnen. Men, Chilozo depi jodi a n se zanmi fò w di m verite. M ap kenbe l sekrè. M, bon sa a m garanti w, m ap kenbe afè w anndan m. Ou fin di m li m ap tou leve yon wòch m antere l. Men Chilozo, Hihi bon sa bon sa pi funny toujou. Chilozo yo fè m konnen ou renmen fanm anpil. Sa sa zwa sou vizaj ou yo gentan wè ke ou renmen fi. Men Chilozo yo fè m konnen gon krèy ki toujou fèt anndan koridò de chapèl ou toujou ladann. Èske se vre? Bon, m te reponn kesyon sa talè a. M se gason, m pa ka pa renmen fi, men m pa ka renmen gason ankò. Pa nan konpetisyon sou mwen mèt parye. Tèlman gen fanm nan vil la m pa kwè m ap marye. M renmen plezi twòp yo di m s on varye. Depi w pa anfòm pou m tcheke w ale n a pale. E mwen l ye, e pa yo. M poste sou balkon m ap gade eta yo. Pa gen fanm si di pou mwen m pede tri ba yo. Nèg ki fistre toujou ap veye si m ap kwit pak pa yo. Ey, madanm mayo la se bitch mwen ey. Pou mwen veye jan l ap plis mwen ey. Pwosede yo pa yon dil men ey. Ou pote ban m yo pa chich menm. Ey, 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 yo pote ban m yo pa chich menm. Ey, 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 yo pote ban m yo pa chich menm. Bèl fanm, ey, ey, m gen bèl fanm, ey, ey, m gen bèl fanm, ey, ey, m gen bèl fanm. M gen sexy, m gen fat, m gen grimèl, m gen plak, m gen sexy, m gen fat, m gen grimèl, m gen plak, m gen bèl fanm, ey, ey, m gen bèl fanm, ey, ey, m gen bèl fanm, ey, ey, m gen bèl fanm. M gen sexy, m gen fat, m gen grimèl, m gen plak, m gen sexy, m gen fat, m gen grimèl, m gen plak. Si se pou bèl fanm. M fè trap, m fè rap tou, bon m pa konnen but si n bezwen ti rap nan menm, so m sot ba nou trap, ka ba n rap si n vle. DJ Level Mix, Chilozo Stizo Florette, so on freestyle m te fè. Hey, hey yo Danilo, let's get it. Rap nèg yo nan dòmi pandan pam yo still reveye. Rap nèg yo fonde pandan pam yo still revele si l vle pyeje m. Y a chache wè kote m ap met pye m. Yo pati a vitès sèl konn konn kote l ap rete. M pa bezwen gen gran chat nan men m pou l fè figi l disparèt. WS pale de swag se team sa w ap wè plis pale. Nou p ap janm ka jwe byen. Menm si n ta pran tout fason, n ap toujou wè pozitif. Menm si n ta konn tout aksyon m, tout aksyon m, se travay byen pou m rive nan lòt etap. Pa panse w ka chanje ide m si w pa pale m de etap. Pale de etap, w ap pèdi tan kòzman vitès. Depi VS se batch mwen, w ap tcheke m lè m an vitès. Gachèt mwen se plim pa m lè m rale l pou m tire flo. Punchline mwen bay chalè kon mas dife k nan tire cho, m pa vin met cho. Sou nenpòt beat, m ap tire flo, m sa k di lòt ki pa parèt se filozòf pral tire flo. Yeah. Si pa pou mwen, si pa pou mwen, yo t ap plis alèz si yo te ka rete tout rap sou mwen. Tout sa k sou mwen, ofisye pou rat sou mwen. Dènye bout vilaj solidarite, tout la pou mwen. Si pa pou mwen, chaje tèt si pa pou mwen, yo t ap plis alèz si yo te ka rete tout rap sou mwen. Tout sa k sou mwen, ofisye pou rat sou mwen. Dènye bout vilaj solidarite, tout la pou mwen. Yeah. Hey. Hey yo, Danny. Yo, le Chilozo Stizo Florette, yo. Oh! M te konn distrè m nan freestyle yo, ok. Check it. Yo, le Chilozo Still. Yo. Ok. Yo, DJ banm beat kounya m deside freestyle. Ou ka wè m toujou rèd nan street negro mwen pa pi sal. Ok, sa m ap voye a se pwojektil se pa kristal. Epi mwen byen poze m ap gade tout nenpòt nan vizaj. Kidonk, se Chilozo ki la, se Chilozo ki la nan wayòm rap isi yo di menn se Chilozo ki wa. M ap tcheke vibe, tout Kounya m ap met freestyle atè. Nan tout zin ki reprezante sèl mwen menm ki ka aktè. M ap gade byen mwen wè, big up Kamera Lakay. Ka wè tout nèg rèd nan team sa nigga se pa grapyay. Depi w vini pou w vin anfas nou nigga n fè w babay. Epi nenpòt ti egri ki vin la Chilozo di l pa may menm sa w ap di sou li. Tout nèg gade m poze trè kalm. Epi depi m rap kounya tout nèg ka wè m pran trè kalm. Nèg k ap gade mwen mal, mwen pa janm pè ti bri bal. Nèg k ap tande fo bouch a Sento nego se pa bri bal. M poste dan, nego pou m poste dan. Depi se ti rap k ap fè w ap ban m valè w ap di m gran. M poste tout kote epi m mete boul vibe. Sa k ap fèt la se pa trap nego s on boul rap. Tande flo, kounya nego m tande flo. Ou ka wè kote m poste nigga kidonk se Detant Lakay. An pasan m ap di m gran. Tout sa y ap di sou do m depi Chilozo tande non nigga li pa may. Ok check yo Rele m Chilozo Style Zo Flored yo. Ok check it yo check it yo Style Zo Flored yo si m jete lòt medam yo toujou ap gade men I o o myèt kounya non m pa di betiz kounya wap kap gen metriz epi rap se pran maben epi kounya m tou fè l tetriz yeah ou tonbe priz ki plak tonbe tonbe sou mwen depi se rap kap fèt nigga tout moun pede gad sou mwen pou yo kopye m epi pou yo kopye m depi se rap map fè pou ta fò nigga fò ta vin kopye m an ou ka tonbe True vibe kap fèt se pa rapè nèg kap di yo ka gran pase m devan m yo pa rapè so m pa ka pè. M toujou la map met boul vibe Yow Chilozo man nou still hot Tcheke Kounya nego map tcheke mo Sou tout sa kap la pa kounya nego m mete flow Map big up yon patnè m ma nego Lil Zé Dexter Nèg ki fè chwa byen nego nèg se pa nèg ransè Li toujou panse gran li renmen atis pal la Yeah kounya nego m regrèt li pa la Ok kounya misye jis Pòtoprens m konnen l anba live la lap sipòte m epi l pap revens yeah Tcheke an on ti freestyle li ye Nego map di pa vin anfas mwen pa piskach kriye Yeah an mwen poze m kè kal epi tout moun kap gade m nan nap jwenn yon bon vibe Kounya map big up Kamera Lakay vin ak 2 lezi Yeah m just gade yo mesye m gentan crazy Yeah Gon bèl sexy kap ri banm Yeah kounya sa sou mwen l ka fè pri l banm Epi l ka di apre sa l pral achte l pou mwen Epi mwen tap jis poze m di cheri tanpri sou mwen Yeah fè l pote l banm kounya mwen tap santi m djanm Epi map gade map gade lòt li di a son bèl fanm Yeah m felisite l pou bote l kidonk li rèd nan stil li Epi depi mwen la ou ka wè kijan mwen feel li Yeah kounya wap souke tèt depi rap kap fè nego depi m la ou wap tou regrèt Yeah kounya map big up Level Mix nèg ki rèd ki toujou ap bay moun yo bon mix Depi l kenbe laptop epi lap byen mikse l Yeah mizik la byen glise Yeah tcheke Style Zo Flored Ok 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 bonswa Chilozo. Salut Naël. Ok Chilozo mwen kwè se dènye ribrik nou pou ou jodi a. Kisa l ye? M gen 4 ti papye nan men m, w ap chwazi 2 ladan l, w ap gade l e w ap repete sa w wè yo epi w ap pwouve tout fan Kamera Lakay li jodi a menm. M pa konnen si w kapab, m pa konnen non. Bon, nòmalman se menm si kòmsi m se yon moun ki gen kran men pa nenpòt kran. Gen de bagay kòmsi ki ka egzajere so kran m nan kòmsi elimine l. Kran m nan gen limit li wi ok. Ok, m pa kwè se yon bagay ki mal li ye. Nou pa t ap janm chwazi pote yon bagay mal pou fan nou yo. Papye a se ou k pral chwazi paske e pa mwen k ap chwazi pou ou, e pa mwen ki ekri l tou. Mwen kwè m pa ka di w sa k ladan l avèk sa k pa ladan l. Men mwen pa pou gentan mete l sou tab la pou ou. Jis w ap chwazi 2 ladan l epi w pral pwouve sa w jwenn nan. Donk yo pa anpil, se sèlman 4, tèt ou pa bezwen gwo, se sèlman 4 li ye. Donk w ap jis chwazi 2 ladan l e sa w wè a w ap di l. Ann ale. Ti papye. Men l ap tire Bondye! Atis la pran yon premye ti papye. Ann ale! Wi, ou k ap ouvri l wi. Mama! Bon. Bon, pito m pa t konn li. Si m pa t konn li, li t ap pi bon pou mwen. M pa t ap wè. Sa sa ye lanse? Ou pa konnen. Non, ti papi an non. Ok, danse, danse. Ok. Premye ti papye ke atis lan li menm li pran se danse. Donk m pa t konnen si l te konn danse. Nou pral wè Chilozo ki pral danse. Debou Chilozo. Non pa chita nou yo danse chita. Bay atis la mizik cheri. E se si nenpòt mizik. Ok, sa sifi atis la, sa sifi. E nou nan show talan e nan Detant Lakay, se sa l ye, se yon bèl inisyativ. E n ap push talan yo, tout moun ki gen talan, kèlkeswa sektè w ap evolye, isi a rezève pou ou, pou w patisipe, pou w vin pwouve talan w. E jodi a bagay la te vrèman gate, e anpil bèl ribrik, nou toujou ap inove, anpil imoris tou, e sa fè m ri anpil, anpil trip avèk Chilozo, e m vrèman renmen prezantasyon yo, kòman bagay yo fèt jodi a, se sa. E nou toujou ap pataje ide pou nou miltipliye efò yo, e de jou an jou, e pou nou vann yon pi bon imaj e nan show talan, e nou konn non an deja, Ann TV, sipèvizè a, nou trè kontan. E m ap gade Chilozo, e de tanperaman, e malgre se pa yon moun twò abitye, men mwen se yon moun ki pa twò konplike ke sa. E tankou yon moun ki fè trap, m panse m ta jwenn yon Chilozo k ap vin avèk gwo kab, e gwo tòchon mare nan kou l. Mwen mesye a trè senp e trè rilaks, e se yon Dexter tou, e mesye a fè trap. E mesye a di li fè rap tou, e li te pwouve l tou, e li fè trap. E trap, e se yon tandans menm jan ak tout tandans, e ki ekri menm jan ak lòt tandans yo. Men gen anpil moun tou ki toujou wè sa mal, epi avè jan de mesaj atis yo toujou ap vann e nan trap yo, se bagay fantezi, se bagay plezi, e ou pa ka kont atis la tou, e li menm li gen liy li, e ou gen dwa pa ale nan liy sa tou. E gen moun pou sa yo tou, gen moun se sa yo renmen, e se sa atis la ap fè la, ap bay la, se stil plezi yo, jan Chilozo t ap di la, li gen bèl fanm, e fè elòj pou tèt li. E nan rap la ou wè, nan freestyle la, ou wè li montre w se yon moun, e ki se pa moun k ap pran woulib, e fason m wè l t ap depoze, fason l t ap fè vè yo, e misye, atis la gen yon bon skills tou, e kapab di sa, e gen yon bon tenb vokal, e misye vrèman jere beat yo trè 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 byen, e misye jwenn anpil sipriz tou, e lè yo di moun freestyle sou Jovenel, e pa twò bagay li te espere, men malgre beat la te yon ti kras, misye pa t twò renmen jan nan sans li, men ou wè li te debrouye l, ou wè se yon atis ki gen foug, e fason l t ap eseye act sou beat la pou l te livre machandiz la, e a mon avi, Chilozo fè yon bon prestasyon, e mesye a ki debrouye l trè trè byen, e mesye a tou nan tèks li yo tou gen anpil fantezi, e fò nou ka di sa tou, e gen anpil fantezi nan tèks mesye a, mesye a ki fè trap, e mesye a ki fè rap tou, e prestasyon bò kote Filozo, e nou kapab di mesye a ki se yon prestasyon akseptab, e de la pa de Chilozo, e nou wè se yon atis ki trè cool, e jan m te panse lè yo te fè trap, m panse m ta pral wè nèg stil Dexter la, jan m sot di w la, pantalon anba pye, e se pa sa m wè, m wè se yon lòt moun. E malgre de kesyon yo poze mesye a, men konnen se atis, e yo toujou ap kache, gen de bagay mesye a pa parèt aklè, e li pa parèt tèt li, li pa pwouve yo. E m ta renmen konnen tou Chilozo, èske ou pa gen mizik trap ki sosyal, èske se mizik trap se plezi sèlman ou fè, bagay fantezi? Pou m byen di w, mwen menm, avan m te trapè, se yon rapè m te ye. Se sa fè w ap ka wè nan mizik trap mwen yo, fason m trap la, m te montre w kòmsi se yon moun ki te konn rap paske trap mwen yo trè lirikal. Jan m fè stil trap mwen yo, m pa fè yo menm jan avèk lòt trap kòmsi ou tande moun nan, yeah Dexter bagay, m pa yon Dexter pou m byen di w paske m se yon rapè avan. Ok, m gen yon mizik trap ki trè sosyal. So, mizik sa kòmsi li just la, men menm si l kòmsi m poko reyalize pwojè a epi pou m sòti l, men li just la, li nan tèt mwen. Nenpòt lè kòmsi okazyon m prè pou m sòti l, m ap sòti l. On trap ki sosyal. E Chilozo, e sitou nan mizik kote ou t ap di w gen bèl fanm nan, e èske ou pa remake ou sanble avèk CJ Brown nan mizik sa? Plizyè moun di m sa wi, men pandansetan. mwen menm kòmsi m pa t al fè l kòmsi tankou pou m imite Steve J non. Se jan kòmsi m ak sou beat lan, se sa kòmsi ki vin lè mizik lan fini epi li tou parèt tankou Steve J men anpil moun di m sa men nan dezyèm vès la m on ti jan wè sa tou men kòm m te gentan fè l men m pa t menm panse a Steve J menm. Moun yo vin reyalize l konsa bon m pa ni. Bon, Chilozo antanke yon atis, jan sitiyasyon politik la ap ravaje peyi a, èske ou pa di tèt ou ou ta dwe fè yon mizik pou sansibilize moun de sitiyasyon an k ap fè raj nan peyi a, sitou jan polisye ap peri, e ou pa gen sa nan tèt ou pou ta chante pou peyi a, pou touche konsyans dirijan nou yo pou yo pran peyi a plis oserye? Yeah! Pou m byen di w, gon pwojè ki konsa e mwen te vin a ide a, men se yon pwojè kolabo l ye. Ap gen plizyè, m kwè gen prè de 30 atis ki sou pwojè a, gason, gen atis fi, atis gason. Kòmsi pwojè a ta sipoze mikse nan semèn k ap vini an la, aprè sa pou nou lage l. E mwen te vin a ide a epi yon ekip atis kòmsi Deschapelles nan zòn nan la, m te rele yo epi m fè pwojè a la nan Joama Records, ki se studio a dèyè a la, studio record dèyè a la kote nou ye a. So, se. Nou gentan pran vwa pou pwojè a. Pwojè a semèn k ap vini an la nou sipoze mikse l pou nou lage l. Se yon mizik konsyans kòmsi de sa k ap pase nan peyi a. Gen 30 atis ki sou li. Nou gen menm pwojè pou n fè videyo pou pwojè. Ok Chilozo nou remèsye w dèske w te reponn avèk envitasyon nou. E se pa tout atis ki toujou prè pou yo vin patisipe nan jan de inisyativ sa yo. E nou trè kontan pou n te genyen w jodi a sou panèl la. E yon mesaj pou nou fini. E pou tout jèn atis k ap evolye e sitou nan zafè rap mizik an Ayiti. Bon mesaj mwen pou tout atis yo so bon gen anpil atis m swiv atis yo kòmsi yo pran mizik yo wè moun ap fè mizik yo panse yo ka fè mizik tou yo vin fè mizik so m pap baw manti m son nèg ki pa renmen medyokrite m pa aplodi la medyokrite ok sa vle di depi e foutbòl ou konn jwe. Ret jwe foutbòl. Ou konn chante, vin chante. Pa lese fè yon bagay ou pa konn fè. Yon bagay ki di w l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mesaj m te ka bay tout atis. Ou wè w ap fè mizik. Gen de mizik w ap fè kòmsi w wè kòmsi mizik lan pa bon vre, ou wè pa gen vibe, pa gen atis. Sa vle di l pa domèn ou, pa gen talan pou li. Pa wè moun ap fè l pou panse e konsa. Mwen menm sa avèk anpil mizik menm m pa renmen tande paske m wè yo pa bon, nèg sa pa atis. Moun k ap pran daso ki wè moun ap fè. Se yon mesaj m te ka ba nou al fè sa nou konn fè. Anpil atis. Apre sa tou, sa ki gen talan k ap fè mizik yo, pa dekouraje se w frape. M konnen gen anpil, anpil atis m konn ap tande, m wè yo fò vrèman, yo gen talan, yeah, y ap frape byen men, pa dekouraje, pa tande sa moun ap di, bagay so. Mwen menm, si se pou mwen, m te ka dekouraje nan mizik deja, e pou lanmou m gen pou mizik, e mwen m kapab tou, m gen kapasite pou m fè l. Se vre jan sitiyasyon peyi a ye, m pa nan yon bon peyi. Anpil moun konn ap di, yo, si w nan lòt peyi papa. Ou gen talan pou milyonè men Ayiti non so men malgre sa e pou lanmou m gen pou mizik m still toujou la men m te ka bay vag deja paske menm si m ta di m ap bay vag menm si m pa nan mizik gen de kote kòmsi m ap rive oubyen gen de kote m ap wè yon nèg ap frape devan m m toujou nan yon vayb m di kèt si e mwen men sa m t ap fè m te ka fè l pi byen oubyen m konn rete pou kont mwen yon melodi moute nan tèt mwen m di m ta fè yon mizik konsa. Sa vle di m pap janm ka bay vag vre, toutotan m ta bay vag, gon bagay k ap vin nan tèt mwen, sans mizik lan lakay mwen, m ap toujou sou fè mizik. Men, kòm peyi an, nou konn kò nan ki peyi n ap viv, pa gen ankadreman pou atis la vin devni yon meyè, men nou reziye nou, n ap swiv toujou, jou a la. E se t on ti parantèz e nou vrèman remèsye w ankò anpil respè e n ap kite w nan men bèl demwazèl sa a e pou rès kontinite show talan. Donk m ta byen renmen gen yon kontinite, m ta byen renmen sa, men se lè pou nou mete fen nan show a jodi an, donk konnen nou gen yon lè a respekte ki se inè pou 3 zè. Donk si ou vle konnen plis bagay de show sa a, nou gen nimewo nou, ou kapab kontakte nou e pou pote kèk konsèy. Si w vle sipòte nou tou, ou kapab menm jan Detant Lakay fè l la, donk ou kapab fè l tou. E nou remèsye atis lan ki se Chilozo, donk Chilove, nou remèsye w pou fason ke ou te reponn kesyon yo e anplis pou fason ke ou t ap danse a, mwen renmen ti pati sa anpil. E nou felisite w pou talan ke w genyen an tou. Nou remèsye tout moun ki te anba live lan, tout staff Kamera Lakay lan. Donk n ap travay pou nou pote plis bagay pou ou. Nou remèsye ankò DJ Level Mix ki pa janm bouke fè nou danse. E DJ Rony, donk mwen felisite w vrèman, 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 vrèman. E se la nou mete fen avèk show a jodi a. Bye bye tout moun! A dimanche!